pou pote bèl ti videyo pou nou avèk tout bèl ti konsèy k ap itil nou. An pasan, m ap mande nou tout toujou pa bliye abòne ak chanèl la dabò, ou menm ki te gentan fè sa. Mèsi, ou menm ki potko fè sa tou, kouri al fè sa pou kapab abòne ak chanèl la. Ok. M ap pran an inifòm, ani an inifòm timoun lekòl. Sa se inifòm lè m pral pran leson. Kounye a la, m pral sòti, m pral sòti la, m pral pran leson. M gen yon inifòm pou mete lè m pral pran leson, m gen yon inifòm pou mete lè m pral lekòl. Ok, sa se inifòm pou m al pran leson. M pa konnen èske n ap ka wè m. Nou ap ka wè m. Kamera kote li a, nou ap ka wè m, ok. E jodi a m kouri pase pou m remèsye tout fanatik mwen yo, tout moun ki toujou la pou mwen yo, k ap sipòte m yo nan tout sikonstans, ki toujou gen pasyans pou yo gade videyo m yo, pran ti tan yo pou yo kapab enjoy yo ansanm avèk nou. M ap kite yon gwo kout chapo pou nou chak. M ap di nou mèsi, mèsi, mèsi e mil mèsi pou kolaborasyon nou chak avèk sipò nou. Ok, jodi a, malgre m prese, men ti videyo sa te sou kè m, m di m ap fè yon ti videyo tou kout pou m voye pou nou timoun, ok. Videyo jodi a, kisa li ye? M pote yon ti videyo, se jis yon konsèy pou ou menm. Sa ka deranje anpil moun, pero m ap di. Se yon konsèy pou ou menm k ap viv, ou dimwens ki, kòman m ka di sa? M pa vle blese kèlkeswa moun, ok. Ou menm k ap viv avèk mennaj ou, oubyen mari ou, oubyen yon moun ou nan yon relasyon ansanm avèk li, ok. Èske ou te konnen tout danje ki genyen lè w ap fonksyone avèk yon moun ki pa pou ou, ou dimwens lè w annafè avèk yon moun ki pa pou ou? Ann pran egzanp trè klè, egzanp ke w ap viv, swa ou gen mennaj ou, oubyen ou gen madanm ou, epi w ap fonksyone ak yon lòt fi deyò. Ou konn ki danje sa gen ladan l? Sa gen anpil, anpil, anpil danje ladan l. Sitou pou nou menm medam yo. Veye zo nou, ok, veye zo nou. M pa vle kòmsi moun fache pou sa m pral di a, wi. M konnen gen moun ki ka fache, men m panse moun ki pou konprann mwen an, l ap konprann sa m di a. Men kisa m vle di? Gen anpil fi parèy mwen, anpil fi parèy mwen ki arive pèdi lavi yo, dimwens ki arive nan yon eta deplorab, se sèl Bondye ki ka ba yo lavi kote yo ye a, poukisa? Nan pran mari moun, nan pran sa ki pa pou ou, nan lanbisyon, yo p ap satisfè ak ti bwa dous yo, ok, yo toujou bezwen plizyè ti bwa dous pou ap sikre yo. Timoun, sa gen anpil, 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 anpil danje ladan l, ok. Depi moun nan e pa mari w li ye, ou pa gen aksè pou w ap sòti a moun nan, al pran plezi a moun nan, ok. Madanm ni gen dwa aranje l, paske mwen m se fi m ye, fi parèy nou yo gen kè di anpil, yo konprann, depi yo renmen boul sik yo, renmen nèg yo, yo ka fè w pe enpòt bagay pou mari yo, ok. Pa mezi de prekosyon, li pli enpòtan pou yon moun pou sipòte w, oubyen ou rete avèk ti mennaj ou, oubyen ou rete avèk madanm ou, oubyen ou rete avèk mari w, ok, paske li gen danje ladan l. Lè yon gason gen plizyè fi, l ap fonksyone a plizyè fi deyò, madanm ni vin konnen, lè fi ki gen kè di an, li kapab ranje nèg la l voye ba yon fi. Ou menm ki te gen mari oubyen ki te gen mennaj ou, ou tèlman saf, sa pa janm satisfè w, nèg, swa nèg la pa janm satisfè w, oubyen nèg la sesi, oubyen nèg la sela, w ap pran mari moun, oubyen w ap enjoy w deyò avèk yon moun ki pa pou ou. Lè sa moun sa yo, yo voye l, yo ranje l, vin voye l vin jwenn ou. E lè sa, bagay sa yo, depi w wè moun nan ranje, yo fè yo cho pou yo vin jwenn ou. Ou konprann? Ou menm ki pa t konnen, w al ouvè ti pye w bay moun nan. Answit, sa w tande a, pitit mwen, ou gentan pran nan atrap, ok? Poutèt atrap la, lè w pran ladan l, se yon bagay ki danjere anpil. Sa ka rive, w ap soufri a maladi a, se lè ou pa ka kenbe ankò maladi sa pete sou ou, dimwens se ou oblije di moun sa. Ou te gen dwa pouri kon w ap pouri lè w pa janm ka di moun sa, ou pa janm ka pale. Koz poukisa? Poutèt ou te pran mari moun, oubyen ou t ap fonksyone avèk moun ki pa pou ou, ok? Plis moun ki ka viktim nan sans sa m ap di a, tankou nan afè moun k ap ranje moun pou mari yo oubyen pou madanm yo, se moun ki gen madanm marye yo, ou dimwens kèlkeswa. Pero nan moun k ap pran mennaj moun yo, ou menm k ap pran mennaj moun yo, sispann pran mennaj ki pa, nèg ki pa pou ou a, rete avèk mennaj ou. Sa w pa ka rete avèk la, ou bay. Oh, konbyen ti tou nou genyen, medam? Yon sèl ti tou. Nou la, nou la, nou la, nou la. Non, li pa la. Ou rete fidèl avèk mennaj ou, ok? Lè w soti a mennaj ou, se bagay ki bèl. Lè w gen ti boul sik ou, ou abiye w byen bèl, ou sot a mennaj ou, w ap mache an brad si, brad sa mennaj ou. Vakabon pa ka al plonje dwèt sou ou. Gen anpil moun kòmsi ki gen mennaj yo, yo pa ka al nenpòt kote a mennaj yo. Gen kote y al a mennaj yo. Se rete kadè ou dimwens. Si yo pral fè yon wout, pa egzanp, men wout la la pou pase, yo pa pase ladan l, yo di w non, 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 ann fè la, ann fè sesi, ann fè sa. Poukisa? Yo tèt yo gon nèg la, yo gon nèg la, yo nèg la. Mezanmi, gason yo pa yon komès li ye, fanm yo e pa yon komès li ye. Li pa enpòtan pou yon gason ap gen plizyè mennaj, li pa enpòtan pou yon fi ap gen plizyè nèg, ok? Ou avèk yon moun, ou avèk l. Si w wè moun nan ou pa renmen l, se pa t chwa sa w te fè, kite moun nan. Pelo gen anpil moun ki ofri moun kè yo, ok? Yo fè moun, yo fin bay moun nan kè yo, fè moun nan kwè nan yo, moun nan ap soufri, ok? L ap soufri, ap soufri, ap soufri, ap tann tandiske moun nan gon moun nan fè chen nan pye l, ok? Sa pa bon, ok mes amours? Mwen menm, jan nou wè m la, e sa k fè m gen de bagay, m poko ap ban nou tout vi prive m, pelo m ap ban nou l trè byento, ok? Trè byento m ap ban nou l e m ap di nou kèk ti kal nan fen videyo a. Paske fò n tann sa nou gen, nou pa ka tann nan tann timoun. Ok Entonse timoun, bagay sa gen twòp danje ladann. Lè w gen yon ti mennaj ou, lè w gen mari ou, ou gen madanm ou, ou ret avèk madanm ou, pa al chèche pwoblèm deyò bay fi a. Madanm ou nan kay la, sa w ap chèche deyò a madanm ou gen tout. M ka konprann gen anpil gason ki chèche yon lòt fi deyò, poukisa yo gen dwa petèt yo pa jwenn lanmou nan men madanm yo oubyen fi a ap fè mès avè l. Gen gason k al pran yon fi deyò konn poukisa? Madanm li pa vle ba l chat la. Nenpòt ti kont li gen avè l, li p ap ba l chat la. Li gentan mete gwo pantalon sou li, oubyen l pran kabann li, oubyen l kite kabann nan la. Non, ou pa gen pou fè sa. Ou nan kont avèk mari w, lè w pral dòmi, se pou w rekonsilye a mari w, ok? Nou tande medam, piga nou fache a mari nou lè nou pral dòmi. Moun nan te gen dwa fè yon bagay, ou fon ti fache. Konsa depi w pral dòmi, e si w, depi moun nan fè yon bagay dja, depi moun nan fè yon bagay li mande w padon, li mande w eskiz, padone l dja tout bagay fini. Pa kenbe kòd fache a mennaj ou. Ou di mwen si w fache a mari w nan kay la w p ap ba l ti bagay la. E pou ou li ye ou p ap ba li l la. E pou li ye ba l afè l, ok? Si w pa ba li l, w ap fè l al chèche yon lòt deyò. Enton se kounye a lè l al chèche yon lòt deyò, li vin jwenn sa k deyò a, li jwenn sa k deyò a, swa l pi dous, lanmou pa t konn bay deyò a, yo menm yo ba li l anndan. W ap pèdi nèg la, l ap rete rete l deyò a. Epi nan rete rete konsa, menm fi sa a ki gentan konnen nèg la gen madanm nan, li gen dwa menm ranje nèg sa l voye ba ou pou l touye w pou l ka pran nèg ou a, ok? Afè k gade nou medam, veye zo nou avèk ti po. Ti bagay ki pi enpòtan, ti boul lò nou an. Pa ap di ke ou la, ou la, ou la, ou la. Se pa yon komès li ye, ou pa gen kèk bagay w ap vann pou w ap mache chak moun ap vin goute, vin goute. Non, ok? Li pa bon konsa, ok mes amours? E, timoun pral lekòl, lè lekòl mwen rive, se tèlman m anvi wè nou. Men m te gen pou m fè videyo a yon ti kras pli long, paske m te vle ajoute anpil lòt ti bagay ladan l, men malerezman, lè m gentan rive m pa ka rete. Ok, m panse n ap kontan wè m, n ap kontan tande ti videyo a. Dènye konsèy mwen gen pou m ba nou, kwè nan mennaj ou, kwè nan mari w, pa al mache chèche sa k pa pou ou. Sa k pa pou ou pi bon vòlè l, depi l nan men w remèt li sinon ou ka viktim. Ou vòlè, ou avèk yon mennaj yon moun, ou gen dwa ap mache la e gade w gade w, yo ba w yon kout kouto, w al pote sikatris pou moun. Gade w wè jan Annie bèl tifi la. Kounye a la pou tande nan mari moun adwat, nan mari moun agoch, vakabon vin blese m oubyen vin mete sikatris mwen non. W ap wè ti kò m byen sen. Si w wè kèk ti mak sou mwen, gen dwa aksidan ou di mwens kèlke m gen dwa tonbe epi lò e pa matlòt ki ban mwen yo, ok. Lè w ap viv avèk mennaj ou, rete avèk mennaj ou, pa al chèche pwoblèm bay tèt ou. W ap pran mennaj moun, sa w tande w nan pwogram, kout boutèy tire, yo fè konplo sou ou, yo fann ou a boutèy, ou tou pèdi chèlbè w, ok. Rete avèk ti mennaj ou. Se sa fè m ap di nou sa ankò medam. Chwazi yon moun nou renmen, ni nou menm tou mesye yo, chwazi yon moun nou renmen. Dènye konsèy pou mesye yo, paske m rapid, n ap wè kòman m ap rape videyo a poutèt lè lekòl la rive. Dènye konsèy mwen pou mesye yo, mwen menm m gen frè, m gen 6 frè timoun, ok, m pale a mesye frè m yo, prefere w pran yon fi ki renmen w, prefere w ap viv a yon fi ki renmen w ke se ou k renmen fi a. Ou wè depi se ou k renmen fi a, l ap fè w pase tout mizè ki egziste paske l pa renmen w, ok. Aprann konn mezi pye nou, pa al fòse di ke Annie se yon bèl fanm ou ta renmen posede Annie, entèl se yon bèl fanm ou ta renmen, non. Gon moun ou gentan wè, fò w gentan wè moun sa pa may ou. Depi w al ou antre ladann w ap viktim, ou pral kriye demen paske ou pap li pap ka sipòte w, li pa ran w, ok. Chèche konn mezi pye w, pa al foure kò w yon kote demen se pou w vin regrèt aprè. Lè w vin ap pran imilyasyon, imilyasyon pa dous, ok. Lè w vin ap pran imilyasyon nan men yon fanm oubyen nan men yon nèg, li pa dous. Kote lè se yon fi ki renmen w li pi bon pou ou gason yo, ok. Lè se yon fi ki renmen w li pi bon pou ou, ok. Petèt moun sa pap janm kite w soufri nan vi paske li renmen w. Men lè se ou k renmen yon moun, moun nan pa renmen w, w ap soufri anpil ti cheri, ok. Timoun, lè a rive, toujou sa m ap mande nou pou nou toujou gade ti videyo m yo. Pran ti pasyans pou mwen, feyton an gen pou l sòti, men koz m al lekòl, m al travay, mwen pa gen tan pou sa, e sa fè m pa sòti feyton an, ok. M renmen nou tout anpil, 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 anpil. Mwen ta renmen toujou fè kè nou kontan, mwen ta renmen toujou fè ti videyo pou nou, malerezman tan pa bon mwen timoun, ok. Alò se ti kal videyo sa m te pote pou nou. Nou tande mesye yo, rete a ti mennaj nou pou nou pa fè medam yo pot sikatris. Nou menm mesye marye yo, rete a madanm nou pou pa fè lòt matlòt vin ranje madanm nan vin fè fi a mouri anvan lè, ok, paske sa gen danje ladann. Depi w ap pran sa k pa pou ou, si w pa mouri, si w pa pote, w ap mouri, ok, si w pa pote yon sikatris oubyen ou ka pèdi lavi w. Rete avèk madanm ou, ok, rete avèk madanm ou, rete a mennaj ou, ou pa kab rode deyò pran nèg a lòt. Annie ap fache avè w. Yon moun ki bezwen fanatik Annie, ou sipoze rete fidèl a mennaj ou. Rete fidèl avèk mari w. Konsa w ap toujou jwenn bèl ti konsèy nan men Annie k ap ede w jere relasyon w oubyen jere fwaye w, pe enpòt sikonstans. M renmen nou anpil. Adyo, n ap wè nan yon lòt videyo. A la prochèn, mes amours. Te amo, te amo, te amo. Pa bliye, gade videyo a, pataje l si w te renmen l, like li, epi kòmante. Si w ta gen yon bagay ou vle di Annie tou, ou mèt di l, pa gen pwoblèm, ok. Tchaw tchaw, m renmen nou. Mwa, anpil.